Randevou kompa, yon e kout wazi de Renew. Raymond Jean, pou tout kestyon kredi. Patroni pa Dada's Cuisine. Yon e kout wazi de Touche 12 TV Network. Patroni pa Darrow Design. Masson Sam, Index Wealthy. HTK, Refinansé. Radio Wave FM. Radio Gros, Radio Belong, Venice. An en entre doat nan lot dosye. E an nou entre nan... Dans... Samdi swa, samdi se tapal genyen, yon lot bagay, se Gazman Kohler ki te gade kalme pla, prendan 4 mwa, e bisye fè rote sur la sen, e bisye yo, yo tapal prezante konsa, anon di ou anko, la prestasyon de disip, se te prestasyon pre-enregistre. E se te pa du vwe live. Se te, monsye yo, tapen joryo, nan onti fet, yo te genyen 2 ekran, pou y ap gade, ben la sèl chòz, si ou tere le yon müzisyen disip, pandan prestasyon, l pa tap repon. Pandan yo tapen yon gàout. An fò, kon tout moun tak ak konpwen. Mè bag a 11 mèdi, la pwal in, 10 pou an e gye, non ou pwal non prestasyon an samdi ou nan radyo. Voilà. E sa an fios. Voilà, voilà, you voilà. E eh men, disip, euh, tout moun tap ton jazza, depi kelke tan, e sèrtou, E sè te pou alè yon defi pou Maestro Raphine Delas, sè ki sa li pou al fè. Jazza sè yon nouvel ekip, nan sè yon ekip lan sè sèlman Patrick Fab, uh, Gazman, avèk uh, Choupit, sè moun sa wakirite la. Sè yon lot goup de moun net avèk mè sè Kuivyo, ki patro yon gen yon impact sou Jazza ki tapwa jouè. Anpil repetisyon, mè sè yon lè wap anregistre live la. Mh mm -hmm. mh. Se yon nan live ki pran plus tan, mèdame, mèsyo, pou te enregistre. Pase ke, mèsyo, mèsyen yo, yo pat vwèman pari. Mèsyk, se kampe mèsyk, refran mèsyk, se te presk, te, se te akou yon seyans de studio te, de, oui. telman mèsyo te pedi. Sa se lè nan di, se son pat konè yo. Ti sa nou wè nou jwen nan, se sa nou te ka jwen nan. Et so, si on à la fin de la journée, il y a des résultats à compter. il y a des 3, 4 jours, 5 jours, 7 jours, 8 jours. Mais vraiment, il y a une bonne commission. Mais ce n'est pas déchargé. En plus, il est déchargé. Mais on finit jusqu'à 3 heures du matin. C'est un avantage pour recording. recording Et il y a des bagages qui ne sont pas plus Vous imaginez Walla Gondjaz avec problème. Ou e ki dega ou te ka, ou te, ou te ka koze? Jal se apal kaze nan moun? Lò gen fanatik. Lò gen moun gab veyi. Hater. Tout kalite moun net a fe komantè. Muzisyan pedi. Ou pa kare komanse. Problem. Yo. Emen se si avantal sa pre-recording nan moun bayi. Jazali spen oti si la jan. You know, spen oti time. Kote ke ou deside. Mem lèl pa pafej jan tabli la. Men ou pon nan nivou decent. Ou konpon kote ke... You know, you record it, it's not good, you bon return it, you play it again. Hey, it's an advantage, that's it. Mwen mwen, mwen alèp, lwen didi, mwen di ki, nan sa m tap gade ya, jazz band te utilize fos li, e fos musik a disip, pou te kapab chèche se pati moun yo. Si jazz la, te gen tanson jazz ki tap jwe deja, pat gen nesesite pou rekode de la. Se selman, entro il... a, ou tap tou jou, fe yon te pou yo oule nan entro a, e pi la ge jaz la, e kap jowe normalman, si yon deketan, si goup la deketan jowe deja. Exactement, an man ok, en tanke yon lider, yon vin pou yon jaz, e ou genye anviron yon mwa, avek yon nouvel ekip, wap ese repete pou yon prestasyon, ou yon tak ap pase devan, Ou pou kou konen ekip la trebyen, gen yon bagay ou vle pouve. E mpense pou rekode yon, -se, se, se te sol chwa. Pat gen lot chwa anko. Pase you have to play safe. Mm -hmm. Ou gen telman de bagay ki pal tombe sou do. Gen apresyon, menm la on apresasyon, mizika wapid, wapre komanse. Ou santi ou kon kou responsabilite sou do. mais c'est raison ça c'est raison ça mais je que si jazz là a joué déjà d'ici pas de nécessité pour y de là Amen, yo, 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 yo mais yo vous play, play, play safe et c'est c'est plus bon moins et c'est une raison tout ouais, jazz a joué seulement 10 musiques exactement il pas parlé fort il a joué moins de musique si ça es capable de livrer pour pour niveau acceptable et dans la prestation encore, mm -hmm. parce que l'intro est vraiment intéressant, malgré les l'on et petits bagailles que moi-même, parce que je suis capable de brancher. Par exemple, euh, derrière où les tapis rouges, les gaz bandits pour le mettre sous tapis rouge sont des gens qui sont préparés pour la jouer. Et parce yeah. que ce sont des gens qui sont entrer dans le backstage, de où tu sous dit, sous tapis rouge c'est le podium de dou, droite, c'est dans la loge là, et puis le podium, pas de l'autre, pas de changer encore. Ça, c'est. Si, il y a un détail, il y a un détail. monsieur, tu capable même de rendre compte l'l passé, l'affaire editing. Et puis deuxième bagaille, monsieur, tu capable conçu choa ouais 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 ou belio. Mm -hmm. Si monsieur était fait gazman sous tapis rouge là avec verse tu vas pendant le passe dans l'loge là et toute belle là et puis journaliste là poser la questions. Pose Fay kisa, fay kisa sa e, kisa sa e, kisa sa e Se pou sa men, se pou sa men yo fèl konsa Yo pat ka gen tout bagay nan men yo Kisa sa e, e an plus Mèsyo te kapab fèl paret plus E bete plus emosyon la dan Onè ki sou tapy ouj Fète gen fotogaf, e ti foto E jounalisa pa sè lèl Bayon sensasyon ke l'ouil Mè lèl vin baret konsa Otomatikman, nè ki gen yè troazèm ziwa Li di, mmm, se bi mabal kondon Pou yè kode lèl Mpa wè fin kou e kote mbo ale. An wè ale soubo djoman didi, komon te trouve Jazza? Bon, an gade kote pozitif kesyon disip la. E Jazza komanse avèk legasi. E, pou mwen mèm mpansi yon bel chwa. Yon bel chwa. E ti moun yote ti, ti tre bel. Gwen barè mwen e, mwen mwen lèm premi ap kade mwen mwen wè ki Sout baka baka pefek, ok, ap toujou gen deshe, e mwen wey ki deryer, mizisyon ou te man ki paret deryer. Si ou pat kon e, disip nan nivou sa, li tap difisil pou konen ki moun ka vre deryer. Te, te fen ou an pil, de mwen e mikofon, jwap e, mikofon nan gazman de komasyon seman vel la, e mwen panse ke yon nan baray ki importan, a la minute ke jazz ap prezante, fok ou wey ke li fon efes ou ou. E yon nan ran fwa, mwen te apal trouve di, eh, disip tre klin. Le el bon fok nou dil bon. E band evan jaza jodi an, li pap difisil pou yon fom chita gade pendant tout nüt lan. Band evan tre bel. Ou kon ti jen kap jote piano an, ou gen gazman ki kampe li men, nou kon sali deja. Se gazman. Afen yon la si kampe nan lot bo a, ou gen lot fan la ki sou gita a. Ou e devan jaza kon yon la genyen mwayen pou moun avanse vin, vin wè salye. Jazan te tre klin, men, e, tout ou lon de, de, de swareyan, mab gade pou mwen jè dan sam nan, mab gade pou mwen ki kote disi pou ale, mab gade pou mwen ple lisan, e, byan avan te gen tan kondens se disi müzik, sa patan yon, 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 yon surprise pou randevou, pweske gen, gen de detay nou te de gen tan genyen de, de swareyan. Men an goun ba se ke se, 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 yon, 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 bel, yon bel baray pou disip, yon bel bel baray pou jazan, e, men yon nan baray mbap padone, paske la m apay de bon baray yo. Nan komansman an, m drouve sa se yon, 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 yon lejete de la par de ma esor. Man müzik ki le gasi. Ba konen men, ba konen se paske si yo poun l'twop. Eso konen jazapè di nan, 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 nan premy müzik la? Nan pou rekoding nan. Men, ou sonje tou jaz la, yo yon pren nan paket müzik, yo kanpe an pil, eske se parti sa ki te pi bon pou yon de kapap prezente? Kou di mwen se te retire nan play list la? Fok konpon za? Ba, lan te difisil. Nan, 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 nan. Ba, lan te difisil. Nan, ase, si ma pale, ma pale de bon, ma pale de god, ase sa ou nou ya, yo konen ki fok ke fuck, Il y a des gens qui et qui gardent le boue. Ouais, ouais. Allez dans la première musique, après. Et en tant que maïsou, on va quitter ça passe. Oui, c'est bon, d'accord, là, d'accord. Mais on dit, c'est une belle soirée. Moi-même, c'est pour la première fois en 10 ans de disciple, disciple a une image ou capable de vendre à petit monde qui fait 4 sorties. C'est pour la première fois, disciple. Van yon lot imaj Kote ke ou gon rezon Po diti mese Ginesio fonti bak Non konen nou reme Gazban Nou reme Lidea Men jodi ala Jazaf cheshe yon lot baray Men Gen yon pleyen ki genan larya M pala vek plizye zanmi Zanmi sou matinik Zanmi nan plizye zanmi ki di ke Chanjman toujou pote Anpil anpil problem E jodi ala Koub disip a fe la, disip a fe yon koub pou l kapab kembetet li kompetitif sou machi a. Koub la jounes la, rafenye la swata prive la pou l batpote yon lot koule. Genen a ki disip a disip pa yo a sa, se pa bout kon pa, se pa eh, disip pa gazman bak ap chante devon disip kon sa, jaz a fay, jaz a gen tout problem, se pa ske yon chanjman. Nèk ki apjou rejou diya la, se yonèk e ki genye 40 an, 42, 45, e se pa yonèk e kapral kaide disip, e daye, yote la, yote la disip. Ma yonèk lò apmete ap, mounza ou de kote a venis. Mè fin tade, fin tade aproch la. Fè pati de, de... Fin tade aproch la. Ok. Mounza ou te la, yon pat kon vin nan ba disip. Kelke swa jan vir el, yon ap toujou reme disip. Sakte kon ale nan bal yo, yon ap toujou ale pou gazmane. Sakte kon pa ale yo, ya poujou ete non zon, non babeshop apjouge selman, men yo pa bjèm ach ton biye. Men jodi ala si, mesye yo, se sa ou gen an tèt pa yo, pou yo fè koubla, pou yo chèche la jènes, basè ke Mariso Ralph, bo avou, fè jazak kompetitif, gazman de jare te salye ya, kelke so a jomite gazman, gazman ap chante bau. Se ti plenye sa ki gen, se ti plenye sa ki gen, Gè yon lot dagay ki te vwèman impotant dan soaryan. Se fason ki bodis la epresyon de tout moun, mwen pou mwen mèm se te revelasyon soaryan. Le ki bodis. Mse te de, mse te de mvp ya, pou mwen mèm tou, e, mse te de gè alèz, e, ou santi ke li pape, li, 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 quand côté la médecine et au sens si lui-même les li, les vinn by jazza et un autre un autre goût vous comprenez et grand le monde qui très content puisque après do bodo grand pel monde qui estimait que c'est pas jamais trouvé ont un un keyboard qui qui n' qui qui n'en niveau bon est-ce que vous avez tant tout Mem, même celui-même bah, par connaître s'il t'a préparé un côté la mize vin avèk tout chalèl sou li. La kouni alè, nou pou al wè la lèv, se lè ke jazal, li mèm li gomagay, ki pou ap al li mèm, ki wote li jwè, nou pou al santi, li pou ap touj pal, mèm nan mizik yo, la w santi, li fè, li fè a fè pal. A nou kwa m basè, mouman kouni alè, se chache mwen pou kapab be kimbe ekip lan. Paske, si nan 2-3 mwa ou bien salye yon, yo rive kan men, men m lese pri kode, yo ofwi sa, ou imagine jasa ki ap repete, jasa ki komanse ap pran fom ni, ki ap jere pleyin jasa, ba bon, se li pral trebel, e si pleye sa an doujou genyen, yon nan m a remanke tou, ou e genyen an konfidans, an dan jasa ou e, jo diyan la, gazman pa tro ap vi gade de, e fok m se kite mese sa, pou ke raf li men li pran E li pran direksyon jazan, ou wè ki yon lider, yon moun ki ap dirije. Ou wè, mi pase li, li tre, tre important nan nivou sa. A pa de sa, se bel waray, te anpil moun tap ten disiplan, de kor lan te bel, jazan tre bel, me sou bien abye. A dik fap dike ta pou met sa? E uh, an dan, mwen sol gen problem, mwen pase se de an sol, mwen te bezon ti li mwen. E yo pa van mèjisyen de, yo wèman. Men, a part de sa, se tre tre bel bagay, gen de kote, ou santi sensu jazan vwèman vwèman bon, vwèman vwèman bon, e, mba bon manti, lè jazan koman sa jwè, pou an bon boutan, e, sa tre bel. La son chouz, nou wad di ke, nou wad di ke, jodi ala, ekip disipla genyen, yon go responsabilite. A l'eksepsyon de Basis la, Ki se yon basiz ki devine fe gig Mem si mesye ou pa prezante Muzisyen yo Pou yo di se muzisyen disip Men dan la kulis ton konen se muzisyen disip Pou ki yo pa prezante O do barone Ese yon rezon valabouza Men si goupsa ki bayon bel impresyon la Mesye ou oblige Jere muzisyen Ou pa bli ene yo se jen Geyon gestyon pou bayon Gon javou jere jen Gon okay. tretman pou bayon En 10 ans, Disciple change près, près de 4 équipes. Sou Sous-change près de 4 équipes, il y a un problème quelque part. Et nous-mêmes, nous toujours connaissons le problème. C'est une question de gestion de ressources humaines. C'est apprendre à gérer le monde, c'est plus que problème. Ça, Disciple toujours confronté. Eh bien, fois ça, je dis que M. Opron, bien. Ma SO a légéré Bodjomli. Manager a gère l'argent. Superstar, libre monde vocal. Pour le faire, monde danser. epi kompa direk devan, e answit, disip jodi ala, pou la goup de la Floride, goup ki jwe, ki eseye fon intro, ki eseye fon ticho, basse ke disip li reyusi nan saltafer, e se goup ki trove lan premye posisyon, ki reyusi pou jazz florida ou, ke se yon bel, bel intro, ke se yon chojon verile la, disip bay rezultat. Sou ale nan tout or jazz ou ki eseye yo deja ou, yo pa atiri. Bravo disip, Impresyon sa li bon, monsi yo pa djam pale, de fwa pito fesil ansan, moun ap mande ki sor gen an teto. Petet, si gazman dalmache pale, li te kapab echwe, etan et kon paket nay ki toujou pran la ri al pale, epi wap pa al rejita. Disi boavo, nap tan futu ya, nap tan yon bon jesyon, ma reso rafrede las, boavo, nou koman se zanti travay la, nap tan pi devan ki sa ki pral bote, et surtout nouvel ekip sa bezon nouvel müzik. pou yo ven imaj, yo bezwen ven DC, DC, yo la. Bo avou disip, fanatik disip, yo meskia. Se la wal gade direksyon, direksyon e Raf, pou al ba jazan. Wou woun la, kon yan la, wou e, wal santi, you know what, mek yu koule cool, disi, wou wal gen avèk Raf Nye Lash kon ma esko. E mi panse, yon va, ou so di ki important la venis, a fe la june san, a fe direksyon mizikal jazan, gen ekip wal komanse plenye, voilà. gen ekip wal komanse babye, Yenè ki kwa l di se pa disi plan sa, se pa disi se pa dat. Jazan bisnis. Tre bisnis. A de end of the day, le konfinman ta fini, mpa vle tan de plen, mpa vle tan de relan mwe. Le jazan progame pou moun sot si, vin dansi jazan. Petet kak gen de proposisyon, maes so, ou anouvo maes so ou an vin pote, yenè ki kwa l di se pa disi plan sa, Je n'ai pas 10 ça, je pas dit Mais vous commencez. Raphine, là, ce qu'on est, peut-être qu'ils côté pour aller. OK. Parce qu'à la fin de la journée, c'est business. Ce n'est pas pour nous, capable d'attendre des musiques et et peuvent et, et, pas déplacer dans la balle. C'est pour monde déplacer dans la balle. C'est pour femme déplacer dans la balle. OK? C'est important. Eh bien, gagnons l'autre bagaille. Pour nous ajouter, il y une belle question qui t'a posé. pou gisa Ouichel 20 gazman api BFD, li pat tou chante, paske nan mouman Ouichel monte ya, se mouman, e Ouichel pon la FLA 26, limitel la 31. Selon, le non di, e gede memne gidan sa la, kapa konen sa. Ouichel, yo te fe aproche sa Ouichel, la pote gato wa, la vini nan gato wa, kom suprise, yo te propose l, pou te kapab chante yon muzik avek Gazman. Ruchel te refuze kategorikman. Rezon an ou pa konen. E men moun disipyo ki te fe aproche an ou pa konen rezon an tou. Ebyen moun ki tap di Gazman te supose chante avek la, Jazza te gen intensyon an, se Ruchel ki pat bay akopal pou te chante avek Jazza a vwa, patisipe nan seans de repetisyon pou te kapab depose yon bel vokal avek Gazman. pique là c'était 31 000 très bon et son bel résultat bel résultat Gingas Florida qui parle jamais a fait 10 000 non c'est une prestation. Gazman l'IFEL et Monsieur de Kébé moi t'es toujours Kébé live entre 26 à 24 très bon très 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 bon résultat mais ça comme garantie prochaine fois Et petit Blada premier coup je vais le parler demain soir Gazman s'est invité rendez-vous qu'on parle à ce à M. de Subozé dans Men nou te desi de fer nan zoom, Monsi ou pa ple pran zoom la, yo ve pran live ou studio, ekip disipla ap nan radevou kompa. Resko ze yo, nap pale la vek ekip la demen.